Non, papa, kòman w ye la? Papa w vin fi m, kòman w ye? Doulè ak sòti poul. Li sakaje mwen. Mwen sot deyò a byen prese. Sa w genyen menm? M pa genyen non, pa. Yon ti pale m te anvi fè avèk ou wi, papa. Ah, enben pale a papa w. Pale a papa w non. Ou konnen papa w toujou la pou ou. Papi, èske w kwè nan bote? Ma chérie, konbyen de fwa? Attends ma chérie, la beauté est relative. Wi papa. Kite m di w, dèfwa ou konn wè moun nan, li bo gason, li sesi sela, pandansetan, li pa reprezante anyen. Men nèg ki lèd la, li kenbe tèt li, li konnen son nèg ki lèd, ou konprann? Li konn, li fè tout sa k depan de li pou l antre nan sosyete a. Men lè w al pran bo gason, nou pa kwè nan bagay ki de, monchè. Pa okipe, bo gason bagay sa yo pa vle di anyen, tande! Sa yo pa anyen. Epi yo mèt toujou kontinye pale avèk ou. Paske nèg, afè bay moun nan pale de moun lèd la, m pa kwè nan sa. Telefòn ou sone. Pita sèt jounen ap rele w. Alo? Wi, kote w ye la? An, ebyen oke, m ap vin chèche w. Oh, oh, oh. Papi, m pral prezante w yon moun, tande. Ebyen, pa gen pwoblèm, papa w toujou la pou ou, l ap tann ou. M ap vini, papa. Oke, gade fè dèyè. Ayayay mwen. Ou t al nan fè diskisyon ak Ti Michel, kounya la, se mwen menm ki t ap mete prezidan. Men mwen k ap vin jwenn prezidan sa. Kounya la m t ap prezidan. Jovenel t ap nan palè, mwen menm m t ap sou channmas mwen. Kounya se ti chèchè. Papa, Pitit mwen. Jodi a m prezante w mennaj mwen. Kòman w ye pè a? Poko, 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 poko. M pa konprann. Genlè m pa byen wè. Ban m retire linèt la. Sa w di m la? Mennaj mwen, papi. Poko. Atan, pou mizè m pase avè w, m redi pote sa, fè tout kalite bagay kounya la ou pa wont se sa ou pote. Gade. Oh, papa, m kwè w te di m konsa. Gade zanno nan zòrèy. Oh, papi, sa w te di m? M kwè w te di m konsa ou pa kwè nan bote. Mete, ah! Pase m te di w m pa kwè nan bote a, se sa. Bon, si m te di w m pa kwè nan bote, se sa w al pran pou pase m pa t kwè nan bote a, bon m retire mo sa. An sa se. Se ou pitit fi vre, tonnè kraze m. Ou konn sa k pase? Pitit fi, se lè yon nonm fout mouri pou w konnen w pa fout bay lanmen avèk makak. Paske sa w fout pran pote ban mwen. Ou konn sa k pase? Fout ou deyò avèk makak ou a. Tounen kraze, fout ou deyò makak ou a. Gade yon ti fi mesye. Tonnè m di w fèk ou deyò makak ou a pou mwen. Fout fè atansyon pou deyò a tousik la. Ou wè te ki mesaj.